Steve, I want you to take one for me when back going up, okay? Mezanmi, jodi a, se yon jou, m kwè ke tout Ayisyen kontan. Jodi a, se fèt drapo nou, 18 me 1990. Sa fè 187 an ke drapo a te kreye a Lakayè. Men, kwè ke se yon bagay ki senbolik pou nou tout Ayisyen, men senbòl sa a pral make yon pyè tonbal nan istwa pou Ayisyen k aleksteryè. Ka m kwè ke se premye fwa nan youn nan yon vil metwopolitèn tankou sa a, tankou Boston, ke yon gwoup d'Ayisyen pral monte drapo yo pou 18 me. Jodi a, m gen dwa di nou ke m tèlman kontan, non sèlman paske m se manm Haitian Cultural Committee ki sponsò manifestasyon sa a, men tou mwen gen yon gwo mèsi pou m voye bay mè Reflin, pa lentèmedyè de yon zanmi mwen, yon zanmi kominote a, Yves Dambreville, ki fè tout efò l pou bagay sa a reyalize jodi a. Mwen voye yon gwo mèsi pou kominote ayisyèn nan, pou moun ki la yo, ni pou moun ki pa la yo. Ka s on sèl Ayiti ki genyen, s on sèl la, s on sèl drapo ki genyen, nou tout konnen jou sa a se jou pa nou. Ebyen mezanmi, m ta mande nou pou nou kanpe avèk mwen, pou nou pran chante, nou pral chante talè im nasyonal peyi nou. Paske Ayiti se peyi nou, fò nou ka chante, nou konn im nan, ke l an kreyòl, ke l an franse, n ap chante l kanmenm. Mèsi. Mèsi, Joe. Kounye a, m ta renmen ke Joe Chery di kèlke mo tou. Brothers and sisters, today is a memorable day. This is an unprecedented event that is part of the momentum that is being created within the Haitian community. This momentum needs to continue to grow. This momentum needs to accelerate. As we stand here today in pledging our loyalty once more to our national flag, I urge you all to realize that the American government, the affairs of the American government, are not just a foreign substance. It's not just a foreign entity that has nothing to do with us. We need to stop kidding ourselves because we live here. We contribute to the economy here. Our kids go to school here. So every decision, every action taken by this government has a definite lasting effect on our lives and on our kids' future. So I urge you to get together and get involved. Don't sit back, watch, and criticize. Get involved in this government. Let us grab a seat at this table, at this decision table, because that seat is the only thing that's gonna help us, that's gonna enable us, if not to change, at least to modify the policies and the attitude of the government toward the Haitian people. I know we all here are concerned about the future of Haiti and the welfare of those we left behind. Well, let's get that seat at that decision table. Let's help them home while we're here helping ourselves. Let us get involved in those decision making. Thank you. Pase lapawòl kounye a a zanmi nou e reprezantan e ofis mè la, reprezantan mè la, Yves Dambreville. Mèsi Joe, mèsi Jacques, manm kominote ayisyèn nan ki nan tout Massachusetts, m ap di nou ke jodi a se yon jou trè espesyal paske apre 187 an de endepandans, nou rantre lan Amerika, nou fè tout bagay lan Amerika, men Amerika wè nou yon lòt jan. Li wè nou, nou gen yon seri de negativ nòm ke lè ou pale de kominote ayisyèn nan, lè ou pale de Ayisyen, se tou sa k pa bon ke yo wè nou reprezante. Men jodi a, ke n ap selebre 187 an de endepandans nou, de drapo sa k dèyè m lan la a, ebyen, m ta renmen ke kominote k ap gade l la, kominote amerikèn nan e kominote ayisyèn nan, nou gen yon bagay lan nou menm, nou gen yon proud lan nou menm ki di ke lè nou se Ayisyen nou gran paske nou gen yon istori, nou gen yon kilti. Ebyen se yon bagay ekstwòdinè li ye. M ta renmen nou pou n sonje, menm si nou ameriken, menm si nou fè nenpòt bagay pou n sonje se Ayisyen nou ye, nou gen yon drapo. Ki fè avèk spirit sa a, m ta renmen di nou ke Mè Flynn ke m reprezante lan kominote Boston an, pwoklame jou 18 me a, pa jou a sèlman, ki pwoklame tout semèn 18 me a kòm Haitian Flag Day. Mwen gen yon proclamation nan men mwen ke m pral li pou nou, se sa mè la ap, se sa mè la swete nou, se sa mè la mande pou kominote Boston an, tout Boston respekte 8 jou sa yo ki reprezante fèt drapo pou kominote ayisyèn nan. I like to say one more thing in English. I think we need to know, those who are bilingual who are watching this show, this is a very, very important day for us. This is the day we are celebrating for our flag day, which those of you don't know, Haiti has been independent. This is the 187th birthday of the Haitian independence, and I think we are very, very proud of that. And I thank the mayor of the city of Boston who've been working with Good afternoon, ladies and gentlemen. On this day, May 18, 1990, it is a great honor for me to be in front of you delivering this short speech. We members of Haitian Cultural Committee and the Haitians Committee have dreamed of this event for a long time. With the help of Mr. Yves Dambreville, it has become a reality. We would like to say thank you to the City of Boston, the Mayor of Boston, Raymond L. Flynn, the Haitian community in the greater Boston area and its surrounding. And I would like to say thank you to each member of the Haitian Cultural Committee. I believe this is a positive step, and with the help of everyone, we will do more. Again, Mr. Yves Dambreville, on behalf of the Haitian Cultural Committee, I would like to say thank you. Thank you. All right. Okay, why don't we put the flag? Ann avanse la, n ap pran im nasyonal la? Yeah. Sa va. 1, 2, 3. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de tête, du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, pour le drapeau, pour la patrie. Mourir est beau, mourir est beau. Notre passé nous crie, ayez l'âme à guérir. Mourir est beau, mourir est beau, pour le drapeau, pour la patrie. Mourir, mourir, mourir est beau. Pour le drapeau, pour la patrie. We got Thank you. Nice timing. Hey, Papi. Brother. Thank you, sir. Okay. Aktyèlman nou devan City Hall, sa nou rele la commune isit nan vil de Boston. Jodi 18 me ki raple nou anivèsè bikolò ble e wouj, drapo ayisyen an, gen komite ki responsab zafè lakilti isit nan Boston, ansanm avèk komite nan Brockton ki te la jodi an e ki te hise devan City Hall lan drapo ayisyen an. Nou gen avèk nou la, se komite a Genyen tou dabò doktè Paul Desrosiers ki fè pati de komite a, Jacques Borges, gen ofisye Yves Dambreville, Joseph Chéry, Clarens Stoupa, Ingrid Pamphile, Richer Zamor, Marie Claude Pamphile e Chantal Duchard. Donk se moun sa yo ki fè pati de komite kiltirèl lan ki te la jodi an. N ape mande Jacques Borges, èske w ta kapab di nou ki jan de demach ki te fèt pou nou te kab arive a hise drapo sa a jodi an devan City Hall? Enben monchè, se yon bagay ke n ape panse depi omwen, depi fondasyon Haitian Cultural Committee, n a toujou ap panse pou n te fè yon bagay senbolik, omwen paske chak fwa yon pèp gen ap fete drapo li, yo ise drapo a pou li eksetera. Nou menm, ou kwè laprès sot ban nou yon seri de move près, nou di bon mezanmi fò nonm kenbe onè ayisyen an, fò nonm kenbe moun yo sou jijib, kan di ayisyen di w. Donk nou deside ala ke nou menm, sa nou pral fè, nou ap fè demach nòmalman, konprann, pou nou wè si nou va genyen posibilite pou n ise drapo a, e ni City Hall e Boston, ni nan City Hall Brockton. Men HCC avèk BOHACO, BOHACO se yon òganizasyon nan Brockton, konprann, ki te fè bagay nan Brockton nan. Men HCC, nou menm nan Boston an, se sa nou te fè bò isi. Nou te adrese nou a Yves Dambreville, ki neighborhood coordinator, deputy mayor nan Boston. Tout moun konn Yves. Yves se yon nonm ke m pa ka di nou kòman pou m machande sèvis ke misye rann kominote sa a. Konprann? Donk, m adrese m a Yves, Yves ba nou kisa pou nou fè, kouman pou nou ale a, donk nou ekri mè a yon lèt, nou mande, nou di mè a ke se yon fèt ki chè a tous les Haïtiens, ke nou ta renmen ke li ba nou otorizasyon pou nou ise drapo ayisyen an nan City Hall, e nou ta renmen mande l tou pou l ba nou, pou l dekrete ke semèn di 18 la o 25 la kòm semèn ayisyèn. Nou ta mande Yves, èske w ta kapab di nou kisa w panse sa reprezante pou kominote ayisyèn nan, drapo sa ke nou hise jodi a? M kwè sa reprezante yon bagay senbolik pou kominote a, m kwè m di sa deja. Se ke lè w pran kominote ayisyèn nan, lan pa sèlman lan Massachusetts, men k ap antre lan Amerika, sa nou kontribye pou Ameriken se yon bagay enòm, se yon bagay ekstwòdinè li ye. Men nou pa janm gen rekognisyon lan men Ameriken. Sa yo wè de Ayisyen, ou kapab wè recently, yo parèt avèk AIDS, di ke nou gen AIDS, yo pale de Ayisyen boat people, yo bay yon seri de negative nòm ki fè sa nou fè la a, epi gen yon lòt pwoblèm ankò k genyen, sè ke dans le passé, nou toujou pale de pwoblèm ke kominote ayisyèn nan genyen an Ayiti, de yon dictatorship gouvènman. Sa vle di ke lè fèt drapo a vini, nou pa janm ka kanpe dèyè drapo a pou n di ke drapo a reprezante anyen pou nou Ozetazini, paske nou gen yon gouvènman ki p ap fè sa l sipoze fè yo. Fè therefore, sa nou fè la jodi a se yon bagay ekstwòdinè li ye, se yon bagay ki sitèlman enpòtan pou la premyè fwa, se ke lè yon moun ap pase devan City Hall Plaza, se la tout moun pase, pou wè drapo a, drapo a gen yon signifikan, drapo a mete tout, kouman w di sa, proud ke Ayisyen genyen de fyète, mèsi, tout fyète sa a, li mete l dèyè nou pou nou ap eseye retire negative nòm lan. Sa vle di ke se yon bagay trè enpòtan sa ye. Yon lòt kesyon m ta genyen pou kamarad nou se, m remake ke pa genyen twòp moun ki reprezante jodi a. Èske se yon mank de planifikasyon, dimwen mank de piblisite ki fè ke nou pa gen yon foul moun ki pou ta la jodi a? Nou panse ke ta sipoze gen plis moun? Well, se yon konbinezon. Yon konbinezon de piblisite, yon konbinezon de move tan. Nou te aranje pou pwogram nan te sipoze se yè li t ap fèt. Nou te pwograme pou nou monte drapo a yè, pou nou te reyini isi an. Nou fè piblisite pou sa, gen anpil moun ki te konnen, te gen anpil moun ki te prepare pou yo vini yè. Men lè nou vin aprann ke tout jounen yè la ta pral gen lapli, nou deside ke n ap ranvwaye l pou nou fè l jodi a, paske jodi a pi bon. Men e parè ke piblisite ke nou fè pou nou voye mesaj la ba kominote a, pou kominote a ka konnen ke nou chanje dat lan, genlè l pa t ase. Ou konprann? Donk, sètadi, se sa k fè nou pa gen tout, nou pa gen plis moun isi an jodi a. Ok, lòt bagay m ta mande nou, èske se yon bagay nou panse ke nou kapab kenbe chak ane nan anivèsè drapo a, èske se yon posibilite? Absoliman, absoliman. W ap jwenn li, monchè, m kwè se yon bagay ki, se yon bagay ki fèk kòmanse, men monchè, n ap wè. O non de Ayiti Kiltirèl, m gen la di w ke n ap wè pou n kenbe bagay sa chak ane pou n fete drapo nou.